Cheri, se vre. Tout sa w di yo la, se vre. Men, Jezi li menm, li kapab chanje tout bagay. Tout sa w ap pale yo la, se. Fanatik nou yo, fanatik UJR nou yo, e fò m di nou, feyton sa, ki se pouvwa Bondye pa gen limit, kòmanse avanse an gran pa. E bagay yo vrèman, vrèman bèl, paske nou wè kote ke, e nou wè kote ke nan feyton an, kote ke E Stéphanie li menm, li pa sispann panse ki jan de vi, bèl vi ke l te konn mennen oparavan, paske avèk Felipe pa vrèman gen yon vi, pa gen lanmou, fi a pa jwenn posiblite pou l soti, swa ale nan plaj oubyen ale sou yon plas piblik, e fi a pa jwenn posiblite sa yo ansanm avèk sèvitè a. Sèvitè a li menm tou, piske se yon sèvitè, l ap sèvi Bondye, mwayen yo pa pèmèt li, li pa jwenn kòb, li poko gen kòb jis pou ke li pran swen Stéphanie jan pou l ta pran swen li. Gade n ap gade la, se lajan vèt ke yon fi ap raple li ke yon ansyen mennaj ke li te genyen, kò, ki jan de kòb ke li te konn ba li. Se lajan vèt, fò m di w, e frè Felipe, sèvitè Felipe riske pèdi fi a, si toutfwa Bondye pa chanje bagay yo pou frè Felipe. Nou kapab gade ke gen Fekens, Fekens se te yon ansyen konpayon, yon ansyen zanmi, e yon ansyen zanmi Felipe, men Fekens kite chemen an li menm, fò m di nou, Fekens kite chemen an li menm, fò m di nou, se afè gangan l ap regle. Felipe ap konseye l, l ap di, non, monchè, ou pa sipoze kite chemen an, paske se Jezi ki pi, ki fò, se Jezi ki gran, ou pa dwe kite chemen an. Men Fekens li menm, li te fache, Fekens te santi ke li nève, paske misye ap di l jan de bagay sa yo, misye wè nan gangan l ke l ap byen pase. Men youn nan bagay ke mwen konnen byen, yon moun k ap sèvi dyab, ke w la pou yon ti moman, w ap byen pase pou yon ti moman, se sèlman nan lè w nan Jezi ke ou byen pase nèt. Ann gade toujou, nou wè frè Felipe pa janm, frè Felipe pa janm sispann pale ansanm avèk Fekens, okontrè Fekens rale mouchwa l, li souke sou sèvitè a, sèvitè a di monchè tonbe dyab, donk si w pa chanje lavi w, ou deja al boule nan lanfè. Fò m di nou, Fekens te vrèman santi ke li fache, li nève paske frè Felipe di l li ka boule nan lanfè. Ann nou al gade pou nou wè kisa k pral rive pi devan. Nou wè ke Fekens te tèlman santi ke li gen pwoblèm, paske li di fòk li fè misye souse yon zo kanmenm. Fòk pa genyen pou l pa ta fè l souse zo sa. Nou wè, frè Felipe rete ke l ap pale pou kò l, l ap di, o Bondye, gade sèvitè, gade, gade, gade misye pèdi kounye a se nan bagay dyab ke l ale. Nou wè ke Fekens li menm, gangan Fekens kounye a li menm, men li rantre nan lakou sèvitè a, li pral atake sèvitè a. Men nou konnen ke pitit Bondye pa pèdi batay. San manti, nou gentan konnen pitit Bondye poko janm pèdi batay depi sou lavi de Jòb, e pitit Bondye pa t janm pèdi batay sou ansyen yo, donk pitit Bondye pa t janm pèdi batay. Nou konnen ke tout sa Fekens ap fè la, pase, vini avèk poud, vini avèk bagay, vini met tout sa yo se.